Amèn. Nou pral mande lesyèl pou l ede w, pou l fè w gras. Amèn, alelouya. Pou goumen, pou kite peche sa. Alelouya, pou goumen. Alelouya, pou kite peche sa. Pou kite peche sa. Bondye pa t rele w pou pèdi, non. Se sa, wi, Pòl di, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Alelouya. Oh! Alelouya. Ou pa t ka kite lemonn pou pèdi, pitit. Kite lemonn pou sove, e pa pou pèdi. Nou pral lapriyè, sè Estè. Nou pral mande Lesenyè fè jèn fi yo gras, fè jèn gason yo gras. Amèn. Fè lè lidè, fè yo gras. Pa ka kenbe sanktifikasyon yo. Se pou syèl la ede yo. Amèn. Nou konn se lòm nou ye. Nou fèb. Nou fèb, mesye. M konn sa. Alelouya. Nou fèb. Amèn. M konnen Bondye gen gras. Bondye gen gras. Alelouya, pou l fè gras ak tout moun ki dakò, konsyan. Alelouya, menm si w fèb. Amèn. Amèn, glwa a Dye. Monte YouTube la ou menm pandan priyè sa pral fèt la. Ou mèt pataje. Ou mèt pataje. Ou mèt pataje l, pataje l, pataje l. Alelouya. Bay de twa moun kounya menm. Twa fanmi, zanmi ki aletranje. Pataje l pou yo. Voye l ba yo. Pastè Jacques. Amèn, alelouya. Voye l ba yo. Amèn. Pa konn yon jèn fi ki pa ka kenbe sanktifikasyon l. Yon jèn gason ki pa ka kenbe sanktifikasyon l. Enben, pandan priyè sa pral fèt la, ou mèt voye, ou mèt pataje sou YouTube la avèk li. E le Senyè Jezikri va fè gras. Li va touche l, nou konnen sa. Li gen gras pou sa lakay li. Li va touche l. Ann al non, sè Estè. Ke le Senyè beni w, itilize w anndan priyè sa. Amen, alléluia. Approchons-nous donc avec un cœur sincère dans la plénitude de la foi, les cœurs purifiés d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Dieu d'amour, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de la clémence, au nom du sang versé de Jésus-Christ, aswè a nou apwoche devan twòn gras ou Senyè. Nou apwoche, Papa, paske nou rekonèt nan ou, ou se yon Bondye ki sen. Ou se yon Bondye, gade, avan ou pa t gen, aprè ou pa genyen. Ou di, Je suis l'Éternel des armées, c'est là mon nom. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Senyè, aswè a, nou koube byen ba, byen ba, pou nou beni non w, pou nou rann ou aksyon de gras, pou nou di w mèsi. Mèsi paske w te dakò, Jezikri, pou te pran lakwa, pou te vin mouri nan plas peche nou, aswè a, pou nou te ka gen lavi etènèl. Pou jodi a, Senyè Toutpwisan, nou menm ki te vye moun dans le monde, pou nou ap pale de sanktifikasyon, Senyè, paske nou rekonèt ke la sanktifikasyon se yon mizapa li ye, se lòske nou mete nou apa pou nou sèvi w, Senyè. Otrefwa, nou pa t ap ka pale de sanktifikasyon, nou pa t ap ka, Pè damou, gade pou eta ke nou te ye nan mond sa, Senyè Toutpwisan, Papa, nou te vilnerab. Senyè, aswè a, si nou ka kanpe pou nou pale, pou nou ap diskite, pou nou ap pale de pawòl Bondye, pou nou ap di kòman nou goumen, kòman nou kenbe, Senyè Dye Toutpwisan, se pa paske nou fò vrèman, men se gras ke favè ke w fè nou, Papa, aswè a. M vin di w mèsi pèsonèlman, Papa cheri m nan, paske Senyè Dye Toutpwisan, nou te pa levanjil, nou pa ta ka di yon pawòl konsa, paske nou sonje otrefwa ki vye moun mwen te ye, Papa. Si aswè a, Papa cheri m nan, m ka pataje e m ka fè konfesyon sa sou radyo tele Shalom pou m di mwen menm ki konvèti a 24 an, kounye a m gen 49 an pou m kenbe vi sa, pou m pa tonbe nan seksyalite, Senyè, se pa paske m fò vre, se pa paske Pè damou gade, m pa jwenn tantasyon, m pa jwenn òf sou wout mwen, men se paske Papa cheri m nan ou fè m gras, aswè a m vin di w mèsi espesyal, paske Papa cheri gen moun ki konvèti Bondye, gade, yo te konvèti, yo te dakò pou fè levanjil, men ènmi an, gade li woule yo nan labou peche yo, li sal yo, lavi li yo, Papa, yo tèlman gen konviksyon, yo tèlman gen volonte, Papa, men Senyè, aswè a m vin di w mèsi anpil, mèsi paske w kenbe m pou rive nan laj sa, Papa, gen moun ki imilye m, ki joure m, ki di m granmoun, ki pale lèd avè m, men Senyè Toutpwisan, se yon gras, yon favè w fè m, Papa, paske mwen pou kont mwen, m pa ta ka reziste, m pa ta ka kenbe, Papa, avèk fòs pa m. M di w mèsi, yon mèsi espesyal aswè a. Papa, pandan m ap pwoche m avèk tout jèn fi, tout jèn gason ki konvèti, Bondye fidèl mwen an, ki pa ka kenbe, ki pa ka reziste devan le peche, gade ki pa ka kenbe, Pè damou, devan òf yo, lè yo jwenn yo, Papa, aswè a, m pote yo ba ou nan kabare beni aswè a, Senyè Toutpwisan. Papa, gen, Papa, Gen jèn fi, gen jèn gason, papa, ki te dakò, wi, pou fè levanjil la, men yo rive yon moman, yo pa ka kenbe ankò, yo tonbe. Piske pawòl ou di, Seyè Dye Toupwisan, si nou konfese peche nou lèzen ozot, ou fidèl pou padone nou e pou pirifye nou de tout inikite, Papa. Aswè a, Seyè Dye Toupwisan, m pote tout jèn fi, Pè damou nan ministè Shalom Tabernacle de Gloire ba ou. Tout jèn gason yo, Papa, m pote yo ba ou aswè a, Bondye fidèl mwen an. Amèn, alelouya. Papa, gade ou konnen nou an lon e an laj, ou pa bezwen moun, Seyè Dye Toupwisan, vin rakonte w anyen sou moun. Ou pa bezwen sekretè, ou pa bezwen papa cheri m nan gade pou moun ap vin di men sa entèl fè. Depi avan nou fè salte ou gentan konnen. Depi avan nou poze aksyon ou gentan wè nou papa cheri m nan. Amèn aswè a Senyè Dye Toupwisan. Papa cheri m nan, m pote jèn fi yo, m pote jèn gason yo, papa ba ou, m pote mesye madan marye yo ba ou papa cheri m nan. Ou menm pè damou gade, ou pa gade moun nan eta peche, si w t ap gade moun nan eta peche Seyè Dye Toupwisan, papa ou pa t ap fè gras, pawòl ou di Seyè Dye Toupwisan. Là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Pè damou, gras ou pi gran pase peche nou yo. Gras ou pi gran pase fot nou yo. Gras ou pi gran pase erè nou yo. Papa cheri, nan sentete ou nou konnen vrèman ou pa tolere peche, ou pa ka gade peche. Bib la di les yeux de L'éternel sont trop purs pour voir le mal. Ou pa ka gade malpwòprete nou yo, papa. Men nan zye lanmou an, nan lanmou an, lanmou an sipòte nou, lanmou an fè nou gras, lanmou an pirifye nou, lanmou an lave nou, menm si nou ta al kache, lanmou al chèche nou. Paske lè Adan e Èv te fin peche nan jaden an, yo t al kache, peche moun rete lwen, peche rann moun lwen, lwen fas ou, peche rann moun pè damou gade, pè an pa ka rantre nan prezans ou papa. E depi nou nan peche pè damou nou lèd, nou kache. E sa fè mesye dam yo t ap di, lè w rele yo nan jaden an, ou rele yo, yo kache. Lè w mande yo, kòman yo fè kache, yo di yo ni. Lè w di yo kòman yo fè ni, yo di kòman yo fè konnen yo ni, paske yo te ni, yo pa t janm konnen yo te ni. Enben yo di paske yo te fè yon bagay ke ou te di yo non, yo te fè l, yo te manje ab lan, fwi ke w te defann yo manje a, Seyè Toutpwisan, enben w te mete, ou te fè, ou te pran chèv la, ou te pran anyo a, pou te tiye l, pou te pran po a, pou te fè rad mete sou mesye dam yo. Papa, e sa fè nou konprann ke dèske nou nan peche, nou nan bagay ki pa bon, nou ni devan w, Seyè Toutpwisan, Papa cheri m nan. Enben, piske sèvitè a pale de manto, depi nou ap viv mal, nou pa ka gen manto sou nou, Bondye fidèl mwen an. Amèn, aswè a, Seyè Dye Toutpwisan, m apwoche, wi, devan w, Papa cheri m nan, avèk lavi pa m. M pote lavi chak jèn fi, m pote lavi sè Ketline ki sou panèl la, lavi frè Romario antanke jèn marye, lavi sè Gle, lavi frè Gle, lavi frè Mackenzie, lavi frè Ricardo, ki se sont des jeunes mariés yo ye. Pè damou, yo chak gen konba pa yo, chak gen tantasyon pa yo, papa cheri m nan. Se aswè m pote yo ba ou, Bondye fidèl mwen an. M pote tout jèn fi yo, m pote jèn gason yo, m pote mesye marye, madan marye yo, m pote pastè yo, evanjelis yo, pwofèt yo, ba ou papa cheri m nan, doktè yo. Nou tout nèt pè damou nan konba pou nou kenbe lavi kretyèn, pou nou sanntifye, pou nou mache nan sanntifikasyon pè damou. E bon men sa fè li ye, e bon bagay ki fasil li ye, Bondye fidèl mwen an, papa, paske Seyè Dye Toupwisan, nou gon advèsè k ap travay jou e nwi kont nou, papa. Kòman pou l mete nou atè? Seyè Dye Toupwisan, gen moun dyab anime yo, yo ka fè 10 an, 15 an anndan legliz lan, yo an misyon, ce sont des missionnaires sataniques, des missionnaires démoniaques. Papa cheri m nan, yo vini pou yo lage lidè nan peche, yo vini pou yo lage adoratè yo nan peche, yo vini pou yo lage chèf koral yo, chèf de gwoup yo, pastè yo nan peche, papa cheri m nan. E depi yo fin lage yo nan salte, ou p ap wè yo ankò, paske misyon yo akonpli. Se ne ale ala kota ba machekele. Alelouya. Senyè aswè papa cheri. Men nou pote jèn fi yo. Gon seri de bèl jèn fi anndan legliz, seri de bon jèn gason. Pè damou gade gen konn fin fè salte a yo kriye. Gen konn fin pral monte lamontay, yo pran sak yo al kriye. Lè yo tounen ankò yo tonbe nan menm salte a. Papa gen moun ki konn tèlman fè salte, l anvi swiside tèt li, papa li wè l pa ka, li pa diy pou l rete nan prezans ou ankò papa cheri m nan. Paske pè damou. Nou konprann ke se paske li pa libere, paske Bib la di, si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. E lòske yon moun pa libere, e lòske pè damou gon vye dyab, yon vye demon ki kwoche yon reyon, ki kwoche yon kamera sou lavi jèn gason an, sou lavi jèn fi a pè damou, menm lòske l ta vle kite salte a, li pa kapab, men l bezwen yon pèsonaj, li bezwen yon kyoudam, li bezwen moun pou delivre l anba fòs satanik sa a. Paske gen de moun ki fèt, paran yo ofri yo ba yon demon. Enben demon sa pè damou l gentan gen yon alyans sou lavi yo. Pè damou menm lòske yo ap goumen, yo pa ka reziste devan le peche. Pè damou e advèsè ap travay, l ap vanse de bèl jèn fi, li konnen feblès nou papa. Anben aswè Seyè Bondye m nan. Men pote yo ba ou, Senyè, aswè a, pote bèl jèn fi yo, bèl jèn gason yo, ki dakò pou yo sèvi w, Bondye fidèl, men gon ènmi ki kanpe sou wout yo, k ap fè lavi yo souye de tanzantan, Papa, aswè a, m vin mande w pou lave yo, m mande w padon pou peche nou, padon pou fot nou yo, padon Pè damou, gade, pou tout pòt dantre nou te dakò louvri bay demon pou te rantre anndan nou, pou fè dega nan lavi nou, Bondye. Papa, lèske nou nan salte sa yo, nou fè w kriye. E dèfwa, Pè damou, nou gade, se kòmsi se grenn klou a nou pran, a yon mato nou klouwe w ankò sou kwa a. E kòmsi se kouwòn pikan nou pran nou foure nan fwon w, paske w pa ka wè peche. E lòske nou nan peche, Senyè Dye Toupwisan, ènmi an vin kanpe pou l ap vin akize, pou l ap vin akize nou, Pè damou, devan w, pou l ap di, men entèl wi, men entèl w ap di ki se sèvant ou an, ki se pitit ou a wi, men jan l ap viv nan peche, men jan l ap viv mal. Seyè Dye Toupwisan, aswè a, nou mande w pou lave nou, lave legliz lan, pirifye legliz la, Papa, pwòpte legliz la, Bondye m nan, Papa cheri m nan, sanktifye legliz la, Pè damou, aswè a, piske pawòl ou di, Bondye, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Gras ou pi gran pase peche nou yo, gras ou pi gran pase fot nou yo, pase salte nou yo, Papa cheri m nan. Aswè a, mande w tanpri silvouplè, lonje men pwisant ou an, lave legliz lan, menm jan dlo a t ap koule, Pè damou, nan lavi Ezekyèl la, li te tonbe nan chevi an, li te koule pou l te tonbe nan jenou l, li t ap koule, dlo a rantre nan ren l, gon kote l rive, li pa ka mache nan dlo a ankò, se naje l t ap naje. Seyè Dye Toupwisan, Papa, aswè a, nou konnen gen moun, Pè damou, ki lè dlo a, dlo sanktifikasyon an, li nan nivo chevi yo, gen moun li nan nivo jenou yo, gen moun li nan nivo ren an, men gen moun k ap naje, gen moun, Pè damou, gade, Papa, aswè a, yo ta renmen rive nan nivo ren an, men nan chevi an yo ye, Papa, aswè a, m ap mande w pou lave yo, m ap mande w pou pirifye yo, pou pwòpte jèn gason nou yo, mizisyen nou yo, kè dadorasyon nou yo, medam k ap chante yo, dirijan yo, Papa cheri m nan aswè a, lave lespri yo, lave nanm yo, lave kò yo, dekòtike lespri yo, dekòtike nanm yo, libere yo, Papa, anba tout fòs satanik, anba tout fòs demonyak, kraze tout vye alyans demon te itilize paran yo te fè sou lavi yo depi nan nesans yo, kraze yo, tout vye kamera dyab, tout vye telefòn satanik ki te pwograme sou lavi yo pou yo mennen vi tonbe leve, pou yo fè residivis anndan levanjil, Papa, aswè a, Senyè Toupwisan, nou mande w kraze yo pou nou, Papa cheri m nan, libere legliz la, lave legliz la, e Senyè Toupwisan, se pa sèlman legliz Shalom n ap priye w, Papa, men se pou tout legliz, tout tanp Bondye, tout sèvitè, sèvant de Dye yo, tout jèn fi ki andan legliz, pou manm koral yo, manm kè dè chant yo, Papa cheri m nan, Papa, nou pote yo ba ou, Bondye fidèl mwen an, tout bon sèvitè, tout sèvitè, sèvant de Dye yo, k ap goumen, genyen k ap lite, genyen k ap goumen, men gen Pè damou, genyen pa ka goumen, depi peche a vin yo tonbe, men gen jèn gason nou konnen k ap goumen, k ap lite, Papa Bondye m nan, contre le péché, se aswè m mande w fòtifye yo davantaj, menm jan w t ap fòtifye Jozye après la mort de Moïse, ou te di Josué, fortifie-toi et prends courage, que le livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit, pou aji fidèlman, c'est alors que yo va gen siksè nan tout sa yo ap fè, Papa, aswè a, paske nou konnen peche mete nou an reta, peche fè moun soufri, peche fè moun pa ka delivre, peche fè moun pa ka beni, peche pènèl atire malediksyon sou lavi moun. Papa, aswè a, m ap mande w gras e pitye, jete un regard d'amour sou lavi legliz la, un regard de pitié, un regard de compassion, Papa cheri m nan, sou lavi legliz la, Papa. Paske Seyè Dye Toupwisan, Jezikri, nou nan dènye tan, kote Pè damou, ou di w ap vin chèche legliz la, yon legliz ki san tach, ni rid, ni rien de souye, legliz la souye, legliz la sal, Seyè Dye Toupwisan, gade gen nivo peche moun ap miltipliye andan legliz, Papa cheri m nan, e kòmsi se yon nich de vè ki koule, k ap gade ki ap, Papa, k ap koule sou lavi moun nan, Papa, aswè a, Seyè Dye, gen moun ki tèlman viv mal nan zye w, Papa cheri m nan, ou pa ka gade yo ankò, paske gen de vè k ap koule sou lavi moun nan, tèlman moun nan sal, tèlman yo souye, Papa, aswè a, m ap mande w tanpri silvouplè, pa rantre an jijman avèk legliz ou an non, Papa, men Pè damou, m ap mande w lave legliz la, dekòtike l, pase, Pè damou, gade pase traktè a, traktè selès la andan lavi legliz la, pou retire fatra, pou retire movèz odè, pou dekòtike nou, pou rale gwo pay de fè pou foubi legliz la, pou rale gratwa pou grate legliz la, menm jan w te di a legliz. Ou t ap di nan Apokalips, Senyè Toutpwisan, a legliz de Lawodise, ou te di yo pov, yo avèg, yo ni. Pè damou, tout nidite yo deyò. Ou te di yo se pou yo achte koli pou yo wenn zye yo. Ou wenn zye legliz lan, paske lòske yon moun avèg, li pa wè. Lòske yon moun ap viv nan peche, l ap viv nan salte, li pa wè. Pè damou, aswè a, Papa cheri m nan, louvri zye legliz lan. Papa cheri, louvri tout sans legliz lan. Louvri zòrèy yo pou yo tande. Louvri bouch yo, papa cheri m nan. Papa cheri, lave legliz lan. Lave dam misyonè yo. Lave dam madan pastè yo. Lave pastè nou yo. Lave jèn fi yo. Lave mesye marye yo. Lave jèn gason yo. Sa k ap lave, sa k ap goumen yo. Pè damou, lave yo davantaj. Seyè Toutpwisan, sa k tonbe yo, pase men ranmase yo, leve yo. Papa jèn fi, dyab met an misyon pou lage jèn gason nan peche, pou lage lidè nan peche, Bondye aswè papa cheri m nan, piske pè damou, livrè yo, yo sanble avèk ble yo, ou di pa rache livrè yo, ble yo, se paske ou di pa rache livrè yo, paske yo sanble avèk ble yo, si nou al rache livrè yo, n ap rache ble yo, men ou menm pè damou ou konn ble yo, ou konn livrè yo, rache yo pou nou papa, paske Seyè Dye Toupwisan, lòske livrè a la, pè damou li souye legliz lan, li sal legliz lan, gen moun pè damou se pa laseksyalite l fè, men se tripotay, se zenyèz, yo kraze fwaye, yo kraze fiyansay, pè damou, yo fè moun pèdi anplwa, yo fè moun pèdi travay, papa cheri m nan, e men aswè papa cheri m nan, m ap mande w pou pase pè damou andan legliz yo, pou fè yon netwayaj, papa cheri, pou fè yon lavaj, pè damou, nan lespri, nan nanm, nan kò, piske pawòl Bondye di ke tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soit conservé irrépréhensible lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Gen moun pè damou yo di se kè a sèlman Bondye bezwen. N ap di aswè a, ni lespri a, ni nanm, ni kò a, pè damou, ou bezwen tout an twa antite sa yo, papa cheri m nan, paske lespri, kò nou se tanp Sentespri li ye, kò nou pa gen dwa, pè damou, ap viv nan le peche, e menm si nou ta tonbe, Bib la di jis la ka tonbe, men li pa gen dwa terase, li pa gen dwa rete atè a, papa aswè a, tout moun ki te tonbe, tout jèn fi ki te tonbe, se aswè a ranmase yo, Sentespri m konnen djòb ou sa, ranmase yo, tout pè de fanmi ki te tonbe nan fwaye yo, ki pa ka di madanm yo sa, ki pa ka di mari yo sa, ranmase yo aswè a Bondye fidèl mwen an, papa, tout an jèn fi ki fiyanse, ki pa ka kenbe, ki pa ka reziste, ki pa ka kenbe fiyansay la, ki souye fiyansay yo, papa aswè a, fè yo gras, lave yo, pirifye yo, paske Jezikri, pè damou nou nan dènye tan, kote Jezikri pral retounen, se pa lè pou n ap souye ankò, e pa lè pou n ap fè salte ankò, e pa lè pè damou gade, pou n ap mennen vi malpwòpwete andan legliz ankò, papa cheri m nan, men se lè pou n ap goumen, pou n ap reziste, paske Bib la di se pou nou reziste jisko san, jisko san w ap tann nou Bondye m nan, ou pa pral, ou pa gen moun ki ka al kanpe pou l ap di ou pa t ka reziste, pou di wi ou pa t ka reziste vre, men antre nan syèl, pa gen sa lakay ou Bondye, paske ou pa gen favoritis lakay ou papa, tout moun Bib la di l'âme qui pèche est celle qui mourra, depi e moun k ap fè salte a, Bib la di nan Women chapitre 14, le verset 12, Pè damou li di chak moun pral rann kont pou tèt pa l. Seyè Dye Toupwisan aswè a, pa gen moun k ap rann kont pou moun. Seyè Bondye aswè a, amèn alelouya. La kota ba makele bebe chiki, la kota ba kala, e alelouya. Seyè mande w aswè a, lave nou, ke le sang de Jésus-Christ découle nan legliz lan, ke tiyo san legliz, tiyo san Jezikri an, ke robinèt san ouvri sou lavi legliz lan, depi nan pastè, depi nan pase nan dyak yo, nan dyakonèz yo, pase nan lajenès, amèn wi, pase pè damou nan mizisyen nou yo, pase pè damou gade nan koris yo, nan adoratè yo, ou pase nan ministè yo, pase papa cheri m nan, nan enjenyè de son nou yo, nan kameramenn nou yo, pase nan diferan ministè de legliz, pase nan manm legliz yo, pase nan kwayan yo, pase pè damou nan zanmi legliz yo, papa aswè a, pase, gade, amèn alelouya, se pou pase nan nivo, gade pou moun ap tonbe devan peche yo, pou moun gen konviksyon, pou yo fè levanjil papa, paske w ap tann tout moun pè damou, pou nou gen konviksyon, pou nou rayi peche, pou nou rayi lemal, pou nou atache nou avèk le byen, se pou nou rayi ipokrizi, paske se pa sèlman seksyalite ki peche. Apot Pol di, gade, li di ke l'amour soit sans hypocrisie et le mal en horreur, attachez-vous fortement au bien. Gen moun pè damou, tout pale, pawòl li yo se mal anndan l, li konsevwa mal anndan kè l, li toujou ap pale mal kont moun. Se aswè a, rache ipokrizi nan mitan nou. Ipokrizi se yon peche tankou tout peche. Pa pè damou, lè n ap li nan Matye 24, li di malè, malè pou moun ki ipokrit yo. Se malè li ye, se twòp moun ipokrit, twòp moun trèt sou chè, twòp moun ap fè ipokrit. Ipokrizi a, pè damou, se yon vè li ye, l ap manje anndan moun. moun se yon mawon ka li ye, menm si moun nan ap ri avè w, l ap manje avè w, madanm ou li vin lakay ou, men l pa avè w vre, se yon ipokrizi, se yon peche li ye, rache ipokrizi andan nou papa, gen moun ki tèlman trèt papa, tout branch cheve nan tèt yo trèt, menm si w wè y ap manje avè w, y ap viv avè w, y ap abiye menm jan avè w, menm si yo mete rad ou sou yo, yo pa avè w vre, Pè damou, Bib la di nan 2 Timote 3 vèsè premye, li bay karakteristik dènye tan an, li di lèzòm seront egoyis, gen moun ki tèlman egoyis papa cheri m nan, menm si w pa t la, li t al yon reyinyon, w ta mande l kisa k sòti, l p ap ka di w sa, tèlman l egoyis, papa cheri m nan, gen moun ki tèlman egoyis, li egoyis pou pozisyon pa moun, li egoyis pou travay moun, li egoyis menm rad li wè yon moun gen sou li, li rayi moun nan, li wè moun nan preche byen l rayi moun nan, li wè moun nan priye byen l rayi moun nan, menm si l wè moun nan gen yon gras pase l, li rayi moun nan. Lèzòm seront egoyis, Bib la di y ap fanfawon, y ap kipid, pa damou, y ap blasfematè, y ap oten, y ap engra. Gen moun li tèlman engra, menm si moun fè byen avè l, e mal li wè nan kè l pou moun nan, pa damou, sa se karakteristik dènye tan an. Li di gade, y ap rebèl, y ap rebèl, y ap rebèl a lè paran, pa damou, tout sa yo se peche yo ye. Senyè aswè a, lave legliz la, twòp salte andan legliz la, li pa posib Bondye, pou yon jèn gason, pou andan legliz la, pou ap kondwi de twa mennaj, pou ap kouche jèn fi, pou ap chanje jèn fi tankou chemizèt. Pè damou aswè a, pè damou, apot Pòl te di, depi se moun k ap viv mal, pè damou se pou yo livre a Satan, se pou yo livre, sa se pou Dye Toupisan, se pou lave jèn fi yo, lave jèn gason, se pou jèn fi yo mè di non, se pou jèn gason mè di non, pè damou aswè a, dekòtike legliz la, amèn wi, lave legliz la, pwòpte legliz la, sanktifye legliz la, pè damou, paske Jezi Kri, w ap retounen vin chèche yon legliz ki san tach, ni rid, ni ryen de souye aswè a, papa. Alelouya. Senyè, aswè a, m mande w gras e favè pou lavi lidè nou yo, pou lavi dirijan nou yo, pou lavi ouvriye nou yo, papa. Gen jèn gason nou sou ap bay bèl pawòl devan fanm nan ka kanpe. Gen jèn fi sou ap bay bèl pawòl, ap chante bèl kantik devan gason pa ka kanpe. Ba yo fòs, ba yo gras pou yo reziste, pou yo aprann di non. M se sèvant de Dye. M pa ka fè salte sa. Pou yo di menm jan avèk Jozèf. Jozèf te di madanm Potifa, m pa ka fè yon si gran mal kont Bondye m nan. Li te dakò pou l tonbe nan prizon, men l pa t dakò pou l fè salte. E Bondye te mete l deyò nan prizon an. Senyè, aswè a, m mande w gras e ki fè nou mande w, Papa, aswè a. Se paske nou bon ni nou diy, men nou pou yo pa le merite tout Jezi Kri. Ou menm k ap viv, ou k ap renye toutan gen tan. Amèn, alelouya. E nou sele rekèt de priyè sa avèk le sang de Jésus. Ke okenn vye demon, okenn vye baka pa ka kanpe devan rekèt de priyè sa. E ke rekèt de priyè sa monte devan w kòm yon pafen de bòn odè. E ke gras la desann sou lavi nou o non de Jezi Kri. Très bien. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen. Que le Seigneur Jésus-Christ fait grâce. Amen. Alléluia. Amen. Oh oui. Oh oui. Nou kwè ke le Seigneur fè gras. Nou konnen ke devwa nou se pa pale w mal lè w tonbe, men se priye pou ou pou leve. E se prensipal misyon santinèl yo anndan legliz la. Se sa k fè ke anndan emisyon sa aswè a, le Seigneur te mete sou kè m pou n te fè rekèt de priyè sa a pou tout sila ki pa t ka kenbe sanktifikasyon yo. Amen, alelouya. Alelouya. Bondye beni w sè Maranatha. Bondye beni w deja. Amen, alelouya. Sè Steph. Ti kouzen Josbert, Bondye beni w mon ami. E ke Bondye fè n gras. Sè Doussou, mezanmi. Alelouya. Mèsi deja pou ekout nou. Amen. Glwa a.